kantite kòb w ap fè, yo menm y ap detèmine èske kantite kòb w ap fè a, ou ka toujou resevwa èd la oubyen si se pou yo koupe l. Men si w ap resevwa lajan nan Human Services epi w ap travay an menm tan, y ap fè w peye lajan pi devan. So, m fè ti videyo sa, se te pou m te ka eksplike nou sa k pase a e m pa ta renmen yon lòt moun pran nan pyèj sa ankò. Moun isi yo pa enbesil, yo pa egare, ou pa ka ap travay pou y ap ba w benefis. Epi si w ap travay tou, why w oblije ap resevwa lajan leta menm? Ou pa èt trè parazit nan yon sans. Se te Brian Cliff, mèsi anpil, pataje ti videyo sa, lapè Bondye avè w. Woy, m t ap bliye, si w fèk antre nan peyi a, ou poko aplike pou tps, kat travay, sosyal, rezidans, etc. I don't know. Men nimewo telefòn mwen anba videyo sa, 619 900 46 48, se nimewo pou n antre an kontak avè m, pou m ede nou fè tout aplikasyon imigrasyon ke n gen pou n fè.